Jodi a fè konbyen jou w ap travay? Mwen vini yè, mwen antre nan peyi a yè dimanch lan, and mwen te tou vin la, menm yè dimanch lan m te kòmanse yon ti travay, and then m te di m ap tounen jodi a, vin tounen la jodi a. Donk ou vini tout eksprè pou w vin travay sou kanal lan la? 100% kanal la, tankou jan m t ap di w la, gen dam sa ki te kanpe la, gen 2 dam, youn ki gen 22 zan, èk lòt dam nan ki kanpe la. Moun sa yo se yon sous motivasyon li ye. Ou konnen m ap la, m te la yè dimanch, m la jodi a e m ap la demen. M poko ka pale pou lòt jou yo, men otan ke m ka la, m ap la. Si yo renmen Ayiti, sa se bagay ki jis nan mwen. E lè m wè mouvman kanal la, pou mwen, jan m di w la, mouvman kanal la, se lanbi a k sonnen pou Ayisyen rasanble. E si vin la, se sa k pou fè m tou ret Ayiti. M pa ka tounen ankò, enben m tou ret Ayiti. M ap travay jiskobou. KPK, n ap fè 11 lòt kanal ankò. Aprè kanal, fò n panse, oke, kijan nou pral plante? Kijan nou pral koumanse pou n rekòlte? Fò n panse, kijan nou pral oryante sistèm politik peyi a yon lòt jan? Ya, jodi a nou ansanm avèk ou, nou wè w ap travay. Èske ou kapab, ebyen, eksplike nou avèk ki santiman w ap patisipe nan travay lan? Enben, santiman an se yon santiman patriyotik, ayisyen. E mwen panse santiman sa, m se ayisyen, e sa k ap fèt la, tankou jan m toujou di l, pou mwen, se yon lòt Bwa Kayiman. Mouvman kanal sa se yon lòt Bwa Kayiman. Se lanbi a k rekòne ankò pou nou rasanble, pou nou koumanse panse yon lòt peyi. E n kapab remake kijan sa motive pitit ayisyen, pitit tè Dayiti tout kote, nan tout nenpòt kote y ap viv sou latè a, kijan sa k pa ka vini voye lajan. Ok, sa e m ta ankouraje anpil lòt ki gen kouraj menm jan avèk mwen ki santi yo kapab fè travay la, menm si n voye lajan, m voye lajan tou, epi vini, vin ankouraje lòt moun. Paske depi yè lè m vini an, ou konn konbyen moun ki vin kote m ki di m monchè si w ka fè l n ap fè l tou. Ki vini, ki di m ankouraje yo, m pote ankourajman pou yo. Donk, otan ke gen plis Ayisyen ki vini patisipe nan lanbi sa ki sonnen an, otan li pi bon pou Ayiti. Ki kote ou sòti jodi a pou vini travay la? Mwen sòti Ozetazini. Jodi a fè konbyen jou w ap travay? Mwen vini yè, mwen antre nan peyi a yè dimanch lan, and mwen te tou vin la. Menm yè dimanch lan m te kòmanse yon ti travay, and then m te di m ap tounen jodi a, vin tounen la jodi a. Donk ou vini tout eksprè pou w vin travay sou kanal lan la? 100% kanal la, tankou jan m t ap di w la, gen dam sa ki te kanpe la, gen 2 dam, youn ki gen 22 zan, èk lòt dam nan ki kanpe la. Moun sa yo se yon sous motivasyon li ye. E mwen sonje lè mwen wè, lè mwen gade videyo yo te fè avèk yo chak ti yo, mwen di, you know what? Mache ti kè m. Mwen pale sa a madanm mwen, m di madanm mwen, KPK, kanal la p ap kanpe. Nou wè. Monchè, m pa konnen. M la pou kè. M konnen m ap la demen. M konnen m ap la, m te la yè dimanch, m la jodi a e m ap la demen. M poko ka pale pou lòt jou yo, men otan ke m ka la, m ap la. Travay la ap kitan kòmanse, nou pral kite w ale. Ou gen yon mesaj pou lòt dyaspora ki, alò, poko patisipe fizikman ou di mwens an espès? Pou travay sa kapab rapousuiv. Mesaj la se, jan m te di l la, sa se yon lanbi ki kòwonnen. Pou moun ki konn listwa, yo konnen lanbi, esklav yo te konn itilize lanbi pou fè rasanbleman. Enben, mouvman kanal sa a, se lanbi a k sonnen pou kòmanse rasanbleman pou n panse nouvèl Ayiti a. E nouvèl Ayiti a, gon bagay moun te toujou di l, te toujou konn ap di politisyen sitou, yo te fè yon konstitisyon pou di dyaspora pa ladan l. Yo te toujou di dyaspora pa ladan l, paske nou menm dyaspora nou toujou izole nou tou. Men jodi a, pa gon kesyon de dyaspora, pa gon kesyon de moun k ap viv Ayiti, depi w se pitit Ayiti, sa k ap fèt la l konsène w, e nou dakò, nou tout, timoun, jèn moun, granmoun, nou dakò ke Ayiti pa ka ret konsa. Ayiti pa ka ap kontinye ap plonje, enben fò nou tout met men nan pat la. Dyaspora, sa ki deja bay patisipasyon yo, finansyèman, gen moun se konsa sèlman yo ka fè l, nou di yo mèsi. E sa k ka fè menm jan avè m, ou patisipe finansyèman e ou vin mete kouraj ou nan travay la, monchè, m pa t ap santi m alèz si m pa t gen frè m ki bay la nan travay sa. M ka remake nou vin mande m entèvyou, m di mesye, pou ti kite m travay, paske m motive. E paske otan ke m motive, mesye bò kote m yo motive, m panse se sa nou bezwen pou nouvèl Ayiti a. Kote motivasyon sa soti? Monchè, m se m te toujou renmen Ayiti. M te toujou, depi m kite Ayiti pa lontan. E kazi la, m pa konn konbyen medya k la, M se youn nan premye moun ki kòmanse itilize rezo sosyal pou fè travay sa wè n ap fè a. M se youn nan premye moun ki kòmanse fè l depi lè potko gen live. M te konn ap fè ti short video, ti kout video, poste. Pou m ap denonse yon seri de moun, pou m ap di pou Ayisyen nou bezwen rasanble. Sa vle di se yon bagay, motivasyon renmen Ayiti a se yon bagay ki jis nan mwen. E lè m wè mouvman kanal la, pou mwen jan m di l la mouvman kanal la, se lanbi a k sonnen pou Ayisyen rasanble. E si m la, se sa k pou fè m tou ret Ayiti. M pa ka tounen ankò, ebyen m tou ret Ayiti. M ap travay jiskobou. KPK, n ap fè 11 lòt kanal ankò e n p ap rete nan kanal la sèlman. Nou gen pou n al pi lwen paske fò n panse ke peyi a pa kanal la. Kanal la se yon motivasyon. Jan m di a se lanbi a k sonnen. Aprè kanal, fò n panse, ok, kijan nou pral plante? Kijan nou pral koumanse pou n rekòlte? Fò n panse, kijan nou pral oryante sistèm politik peyi a yon lòt jan? Politisyen tradisyonèl yo, fòk nou wè bagay la oblije fèt yon lòt jan. Mesye, m panse nou kontinye bloke travay. Donk, m panse se moman ou jamè. E petèt pou moun ki espirityèl menm jan avè m, nou kapab di yon lòt van soufle. Pou moun ki espirityèl menm jan avè m, nou kapab di lespwa koumanse boujonnen. E lè depi n tande boujonnen, se ke fwi a dèyè, fwi pral pete pou nou viv pi byen.